sove m, rache m anba men yo la. Hello coucou mes amours, kòman nou ye benediksyon avèk nou tout, byenvni sou chanèl Michelle lan nan yon lòt tèt ti vlog ankò. Jodi an sa se rès vlog ke lè map antre sendomeng lan mwen te mete yon mòso, sa se rès lan mwen pote pou nou. M swete nou enjoy e pou moun ki te di sa se ansyen videyo non non focus byen gade pran sans videyo a pou nou pa konfiz ok. M pa deyò èpòt lan. Men sa se antre m antre anndan. M chita deyò a. M jwenn kote pou m alèz pye m. So li fè frèt timoun. Si nou ta wè jan dyaspora gaye. A tèt dyaspora. Men tèt dyaspora. Gadon bote. Wè jan lwil la ap bagay cheve m. Mwen nou pa janm rele pou nou pran lwil pa nou an, nou pap sipòte m. Ya cheri m yo, m gen 2 istwa pou m ba nou, pou m ba nou la. M ap ba nou ki istwa li ye. Youn se lè m ap vini an, lè m t ap vini nan Uber an. Lòt la, se pandan m nan avyon an. Ok mes amours, m ap ba nou sa nan Uber avan paske li te premye. Mezanmi timoun, chofè Uber a fè m pale, li fè m pale. Oh! E m gon tèt fè mal. Depi lè m leve a m leve yon tèt fè mal. M pa vle bwè konprime. Depi wè m pa maladi fanm. Avan m genyen l m toujou gen tèt fè mal. Swa l ban m yon lòt bagay. Konsa chak mwa l vini diferan. Konsa tou l gen dwa rete konsa l vini l pa ban m anyen. Kounya la timoun, nou konnen pandan mesye ap pale a mesye a file yon pete. Mesye a file yon pete. M pale, m ap pale. Menm li l pa ka reponn, se mhm wi. M sezi. E pa premye fwa sa rive non. Bon pou semèn sa li rive m. M pran timoun. Pou lendi an, sa rive m yè lendi an la. M t ap soti nan imigrasyon. Kounya la, mezanmi timoun, mesye a file pete, l file pete. M ap priye nan kè m, m ap di, o Bondye, pa kite l bay yon dènye non. Paske si nèg sa bay yon dènye grenn pete, m ap mouri. Yo pete santi! M pa konn si se tako an ki fè yo pete santi konsa. Moun sa yo manje genlè tout bagay. Paske menm chofè sa ki t ap mennen m nan èpòt Monterey lan di, li di, li difisil pou l wè yon Ayisyen gwo bagay, genlè paske nou pa manje nenpòt bagay. M sezi, ok. Lòt story an pitit. Se kisa l ye? M gon pwoblèm. M pa konn si se sèl mwen ki konsa. Lè avyon an pral dekole avèk lè l pral ateri. Mezanmi! M santi yon bagay ki pran m, yon sanzasyon k pran m, ki soti nan tèt mwen, k pase pa dèyè epi l desann nan venn mounda m. Oh! Ney! Timoun! M pa konn kòman kote bagay sa soti. Imedyatman l ap Li pral ateri, l ap monte, lè l fè tèt li konsa. Epi bagay la annik sanse pa fè wap, se tankou kouran. Epi li tou konekte a venn dèyè m. Lè l pral ateri ankò, menm bagay. Timoun! Michelle nou an gen pou l pase. Antouka, vlog la ap kontinye, nou poko fini la, m nan airport Mexico City. M ap tann vòl lan pita pou m ka al Sendomeng. So, m kwè vlog la ap fini lè m rive Sendomeng. Ok, mes amours. Lè m te rive pou m t al pran tikè, Kòm yo te di m a 8 è, m t ap tann 8 è la. Oh, oh, m parèt a 7 è. Lè m gade m wè moun. Ti videyo sa m fè l pou m montre nou jan vagabon an lage kò l atè a. Tèt chaje timoun. Depi la, yo mande si m legal. Depi nan tikè, yo mande si m legal pou Sendomeng. Timoun, nou konn tande fatige. M nan lari depi, m leve depi a 5 è. M leve, m mete radyo Emmanuel, m fin tande priyè lan, m fin tande priyè lan. M deplase e vè 9 è du maten. Kounya la, kilè l ye la? Li 9 è 26 du soir. Pou Ayiti, Sendomeng, Etazini, li 11 è, 11 è, paske gen 2 zèdtan an plis, non? Non, nou menm nou gen 2 zèdtan an plis. Vòl lan se 11 è. Yo te di pou m te al tcheke m a 8 è, pou m te gentan vini. Oh, m te parèt depi a 7 è konbyen. Te gen anpil moun devan m nan. Apre, m te gen yon bagay m t ap ranpli pou imigrasyon. Epi, m chita la, m ap tann, ok? M ap tann lè vòl lan. Lè yo rele m pou mwen ale. Gen timoun, ti bagay sa, m t achte l nan Pèpè. M t ap chèche yon bèl djakèt, m pa t ka jwenn. Kounya la m al tonbe sou sa. M pa t peye l chè non. M resi jwenn yon moun ki gen menm djakèt ansanm avèk mwen. E sa m te nan èpòt Monterey la. M byen gade djakèt li a, menm djakèt avè m. M sot pase tcheke nan imigrasyon. Mesye a mare figi l lè l wè m legal, m p ap fè kòb la sou mwen, li boude. Kounya la m ap tann malèt mwen pou m fè Uber pou m ale. Ou fin gade èpòt Meksik, w ap gade ti bagay èpòt sa yo, wè jwèt yo ye wi. Tèt chaje. Ah wi, pale avè l konsa, di nan lavi e konsa. Dèfwa gen de bagay e pa ou ki ta vle non, men ou konnen pou pitit ou, sitou pou sitiyasyon peyi nou, peyi a pa rann nou anyen, epi l ap ba nou strès. Ou pa konn ki jou, ou konprann sa m di w lan, ou pa konn ki jou k ap ba yo Ayiti, jou a e lè w konte. Ou konprann? E pi devan tou, bagay yo gen dwa pa menm jan, menm jan jodi an. Paske chak peyi ki ouvri pòt pou nou, apre yo fèmen. Si l pa pwofite kounya. Mes amours, mwen Sendomeng la, mwen, sa se chofè mwen avè m l ap travay. Mwen Sendomeng, mwen pral lakay mwen, m ap pull up lakay mwen, ti kouzen mwen, men ni. Yè l al bebe, men ni, men gwosè l, l ap fè frekan avè m. Yè l al ti bebe l ap pise nan kabann, grann mwen ap souke dlo nan bouch li, lave figi l. Ou ap gade kache nan figi w tou. Y ap retire ti bagay. Wi, grann mwen ap pran kote dlo, l ap fè, l ap benyen Nixon 3 fwa ladan. Ou konnen ti gode piti yo, wi. Ou pa sè, wi, baz. A ti krache, y ap retire ti bagay nan je w pou vole kò. Ti. Ti kouzen m, pitit gran sè manman m. Li te konn bwè nan gode grenn man. Hein? Dlo fondan li konn bwè l. Mwen, mwen frekan, mwen menm. E ou grann mwen te pi renmen, mwen menm, grann mwen pa t adore m konsa. E ou bwè dlo fondan. Lè yo bay grann mwen kafe a pen, grann mwen konn fin tranpe l, souse, epi l ba w restan. Ou pase, pitit gason m. Anvan pou rive kote w rive la. Ebyen, mes amours, mwen rive. E bon, ou pa menm salye fanatik mwen yo pou lè w ap vide pawòl. Salye tout fanatik, kòman chanèl la rele ankò? Michel, Michel, Michel. Michel, fanatik Michel yo, m salye nou. Gwosè m ye a la, bay gwo nèg nèt. Ebyen, mes amours, m kanpe ti tèt vlog la la, so gen vlog toujou paske gen bèl bagay k ap vini toujou. Gen videyo toujou wi, paske m gen bagay m ap pote pou nou toujou. Michel renmen nou. La mwen Santo Domingo. M pa konnen si m ap ka montre nou dyaspora. Lè dyaspora ap pale, w pa t ap dekoupe nan pawòl li non, baz. Mezanmi, Nixon. Dyaspora pèdi nan èpòt la. Pete m pran nan Meksik, nan men chofè yo. Yo pete sou ou? Ah, y ap bay blag, y ap pete. Ah, m pase wi anvan m rive la. E Bondye k sove m, rache m anba men yo la. Fò m pete sou ou tou, kounya pou w ka beni. M t ap pran kou souflèt. Oh, pou pete sou mwen. Pou wè mistike yo, e yo pou bat, e mistike pou bat wi. Men. Ah, si m te ka bay yo, m ta di moun yo mete m atè wi. Ebyen ok cheri m yo, mwen lese nou la, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye Michel renmen nou. E al sipòte mwen avèk lwil la timoun. Mwen renmen nou. Mwen, ou p ap di anyen? Adio!